Hi! M panse ke ou te gade premye videyo a, pa vre? Kote kesyon ke m te poze se te, ki moun ou ye? E m si ke si ou te gade premye videyo a, ou te poze tèt ou kesyon an. E ke a kesyon sa ou te jwenn yon repons. Konprann? Ke se yon kesyon, yon repons ki te pozitif, oubyen yon repons negatif, se yon repons li ye kanmenm. Ki moun ou ye? E an reyalite, se pa ki moun ou ye, men se ki moun nou ye. Antre an kòm, an. Ki moun nou ye? Kote nou sòti? Ebyen, Bondye kreye nou. Lè ke m di Bondye kreye nou, nou kreye. Nou la, nou la, pa la pa aksidan, se ke nou kreye. Akote de pye bwa yo, de tout lòt bagay ki sou tè a, nou kreye. Mwen menm, akoz de fwa pa mwen, mwen menm di Bondye kreye nou. Ou menm ou gen dwa di yon bagay ki diferan. E se dwa w pou di yon bagay ki diferan. Sa k fè m di ke se dwa w pou di yon bagay ki diferan, se paske nou tout nou gen yon sèvo. Ok? Nou gen sa yo rele an anglè brain nan. Sèvèl tèt nou. Se li menm ki pèmèt nou reflechi. Se li menm ki pèmèt nou aji. So, chak kretyen vivan genyen yon sèvo, genyen yon brain nan tèt li, ki pèmèt li pran desizyon, ki pèmèt li aji, ki pèmèt li fè sa l fè. E se konsa Bondye kreye nou. Bondye kreye nou pou nou fè sa nou vle fè. Nou genyen sa yo rele libre choix. Nou lib pou nou fè sa nou vle fè. Men sa nou gen pou nou fè a tou senpleman, fò nou toujou siveye ke li pa deranje yon lòt moun. E se la nou gen plis pwoblèm nan limanite. Lefèt ke yon seri de moun ki vle fè tout sa yo vle fè, sa lide di yo fè, men yo pa pran an konsiderasyon lòt moun ki bò kote yo. Ok? So, jan m di nou an, Bondye kreye nou, se Bondye ki kreye nou. Si w konnen yon lòt bagay ou menm, ou gen dwa di l ou menm. Mwen menm di Bondye kreye nou. Bondye kreye nou, li kreye nou bon. Sa a se yon bagay ke anpil gwo nèg yo, mwen menm m pa yon gwo nèg, mwen menm se yon ti nèg mwen ye. E m p ap janm konsidere m tankou yon gwo nèg. Paske konesans, nou poko prèt pou nou rive konnen tout sa pou nou ta dwe konnen. Se chak jou n ap fè dekouvèt. Se chak jou lòm ap fè dekouvèt. Y ap aprann bagay ke yo pa t konnen deja. Sètadi ke mwen menm, m konn anpil bagay, mwen eksplore anpil bagay, anvan ke m ouvè bouch mwen. Men sa pa fè m panse m yon pakèt bagay non plis tou. Mwen pa anyen. Mwen se menm bagay avè w. Menm bagay avè w k ap gade m nan. M pa bezwen konnen si w te rich, si w te pòv, si w te blan, si w te nwa, si w te wouj oubyen jòn. Mwen se menm bagay avèk ou. Se Bondye ki kreye m, se Bondye ki kreye w, se li menm ki kreye nou tout. An efè, sa ke m chita la m ap fè a, ke m pran yon ti tan pou m fè a, se paske mwen antre nan mwen menm, epi m wè tout soufrans k ap pase devan je m, kòman lòm ap soufri, m di bon, m ta renmen on lè mwen adrese yo. M Paske gen anpil moun k ap soufri, se paske yo pa konprann. Gen anpil moun k ap soufri, se akoz de sa ke yo fè. Men gen anpil lòt k ap soufri tou, se viktim ke yo ye. Konprann? Yo viktim, non sèlman yo viktim de sa lòt moun fè yo, men yo viktim tou de sa ke y ap fè tèt yo, du fèt ke yo pa konnen. Se sa yo rele inyorans. Konprann? Gen moun ki inyoran paske li pa konnen. Li pa t gen chans pou l te konnen. Li pa t gen chans pou moun te di l. Men gen moun ki inyoran, se paske li pa vle rekonèt ke li bezwen konnen. E konnen an, se sa sèlman ki pou pèmèt ou amelyore vi w. Bondye kreye nou. Nou chak gen vi pa nou. Ou mèt tande ou te sesi, ou te sela, ou te sou lòt bò, ou marye, ou gen vi pa w, madanm ou gen vi pa l. Ou fè pitit, ou gen vi pa w, pitit ou gen vi pa l. Ou gen de devwa anvè pitit la, jiskaske li rive nan yon pozisyon ke li kapab kontinye sa w t ap fè a, li menm pou l pran kontwòl la, pou l kontinye vi l. Ou gen vi pa w, li gen vi pa l. Èske nou janm wè yon pil gwo kwòk ap mache dèyè manman yo? Non. Se toujou ti poul tou piti k ap mache dèyè manman yo. Paske yo poko konn lavi a. Se y ap mache dèyè manman an, epi y ap aprann de manman an kòman pou yo ka fonksyone pi devan. E lè yo grandi, yo grandi, li rive yon lè, ou pa wè yo dèyè manman yo ankò. Manman ale, manman ka ale, lòt ti piti ankò. Konprann? Men yo menm, yo pran vi pa yo, yo fè wout pa yo. Men malerezman, menm lè yo fè vi pa yo, nou kenbe yo, nou manje yo. Alò se konsa lavi a ye. Pou mwen tounen sou pwen ki te pi enpòtan, le fèt ke nou tout, nou gen vi pa nou, Chak moun se on endividi ke li ye, li pa ni de ni twa. Li on sèl la. Vi sa ke w genyen an, lè ke w pèdi li, ou pèdi l nèt. Lè w mouri, w ale. Ok? Gen anpil moun ki di anpil bagay de yon moun lè yo fin ale ki fèt. M gen pou m vin sou pwen sa avèk nou. Ok? Men depi w wè w mouri, ou mouri. Sèl chans ou genyen, se viv pandan ke ou gen chans pou viv. E kòman ou viv? Gen plizyè fason ke w viv. Ou kapab mennen yon vi pasiv. Konprann? Yon vi ki pa gen aktivite, ki pa gen aksyon ladan l. E menm jan tou, ou kapab mennen yon vi kote ou sou mouvman. Konprann? E se konsa Bondye te kreye nou. Bondye kreye nou, li ba nou sèvo an, se pou nou ka mete nou sou mouvman. Konprann? Se pou nou ka kreye nan tou pa nou. Konprann? Se pou nou devlope sèvo nou. E m pa menm bezwen pale anpil de sa, nou wè sa ki, lè nou gade, ouvè je nou wè tout sa ki otou de nou menm. Nou wè kisa ki natirèl ke Bondye kreye, e nou wè tou tout sa ke lòm fè avèk sèvo sa ke Bondye ba li an. Tout sa ke yon nonm ka fè, tout nonm ka fè l. Li pa yon kesyon de nwa, de blan, de wouj, de vèt. Depi se yon moun ke w ye, tout sa ke yon moun ka fè, tout lòt moun ka fè l. E sa fè mwen menm pa janm gen fanatik. Mwen fanatik yon moun paske li sesi sela, paske la sosyete mete l wo di fèt ke li te fè sesi, li te fè sela. M konnen ke m ka fè l tou. E m pwouve l. E lè m fè l, m fè l pi byen pase moun ki te fè yo. Men se pa la le pwen. Vi mwen, se pa fè. M plis wè frè m, m plis wè sè m, m plis wè ke nou tout ta dwe gen yon chans pou nou viv jan Bondye te voye nou pou nou viv la, avèk kè kontan, byen manje, byen bwè. Men malerezman, nan sosyete a, se pa sa nou wè. Gen moun ki pa ka manje. Manje se yon bagay de baz ke li ye. Yon moun te dwe manje chak jou, plizyè fwa pa jou. Konprann? Yon sèl ke ti bagay ke l gen ladan li, se ke il fo ke w travay. Nou deja konnen pou w manje, fò w travay. Si se yon timoun piti ke w ye, ou poko nan laj pou w ta pran de responsablite, ebyen paran w sipoze ba w manje, ba w bwè. Men lè w rive nan yon laj, bon nou menm nan sosyete nou an, nou bay 18 an an Amerik, e dout andwa, m pa konnen pou tout le mond, konprann? Men depi w rive nan laj sa a kote sosyete a ba w dwa, ou gen dwa deside sela pou kont ou, men se pou w konnen ke ou gen des obligations. Lè w timoun piti, ou sou kont paran w, lè ke w rive laj sa a, pou w pran mayèl tou. Konprann? Pou kòmanse bay tèt ou manje, bay tèt ou bwè. Konprann? Kontinye sa paran w t ap fè a. Amelyore vi w, etidye, chèche konnen, mete konesans nan tèt ou. Se poutèt sa Bondye ba w sèvèl la, pou mete konesans nan tèt ou. Konprann? Pou w kapab viv avèk lòt moun. Pou konprann moun, konprann tèt ou, lè w fin konprann tèt ou, epi w konprann moun. Epi w chèche viv avèk yo nan amoni. Men se pa sa nou wè. Konprann? Nou wè moun ki pa ka manje. Mwen sa toujou fè m mal mwen menm. E gen anviwon petèt 20 an, 20 an, 25 an, mwen ekri yon powèm sou sa. Konprann? Poukisa tout moun sa yo pa ka manje yo? Miltipliye konsa. M ta renmen bagay sa ou genyen an. Men sa m genyen an, m pa ka ba yo paske mwen m pè pou mwen pou demen m pa manje mwen menm. Se yon bagay ki te toujou fè m mal depi m te tou piti. Yon moun sipoze kapab manje. Se byen dwòl sa. Alò pou w manje, kòm mwen di, il fo ke w travay. Nou konn sa. Si se yon timoun piti ke w ye, ebyen, paran w ap ba w manje. Paran w gen responsablite pou l ba w manje. Paske fò w manje, pa vre? Si se yon granmoun, ou konnen il fo ke w travay pou w ka manje. Se pa mache mande non pou manje. Pafwa m gen pwoblèm avèk bagay sa. Konprann? Il est vrai ke bagay konn di pafwa, men se chèche. Kontinye chèche. Olye pou w mande, chèche mwayen pou w fè tèt ou itil, rann ou itil pou lòt moun ka itilize sa w konnen, ke yo ka bezwen sèvis ou, pou vann sèvis ou, pou w ka manje. Se sou sa sosyete a bati. Konprann? Ou travay, ou met konesans nan tèt ou, apati de konesans ke w gen nan tèt ou an, ou manje. Sa se règ de baz la. Se sa l ta dwe ye. Men ase souvan, se pa sa nou wè. Alò se sa ke nou bezwen konbat. Antan kèt imen. Se pa antan ke nèg nwè non. Mwen m son nèg nwè m ye. M te gen dwa yon blan tou. M te gen dwa yon jòn. Ou menm tou te gen dwa menm bagay la. Antan kèt imen, se pou nou tout pou nou met ansanm pou nou ka konbat pwoblèm sa a. E se yon pwoblèm k ap vin pi mal ke li ye. Wi, l ap vin pi mal. Paske, avèk lenvansyon de la machin, Nou konplike lavi nou. Se pa yon bagay ki nouvo ke li ye. Lenvansyon de la machin konplike lavi nou. E kounye a, lenvansyon de la teknoloji de lenfòmasyon rann lavi an ankò pli difisil. E kote ke l ap mennen nou, l ap mennen nou kote n ap disparèt, l ap ranplase nou sou latè. Ou tande byen sa m di w lan? Si bagay yo ap kontinye jan ke yo ye an, non sèlman machin yo ap pran djòb nou, rive yon lè, ebyen, n ap disparèt tou paske lè l pran djòb nou, fòk nou manje, fòk nou bwè pou nou ka kontinye siviv, pa vre? Nou pa janm rele sa viv ankò non. Nou rele siviv. Ebyen, lè kounye a nou pa gen travay pou nou siviv, a yon grand echèl, paske li deja a yon ti echèl kounye a. Konprann? Paske lè pa egzanp ou te gen yon kay, ou te gen 10 moun ki t ap travay ladan l, enben, tout bagay t ap byen mache, pa vre? An reyalite, yon kay pa gen 10 moun ladan l, se jis yon egzanp ke m pran. Konprann? Men, nan menm kay sa, pa vre? Si kounye a se gen, se 2 moun k ap travay ladan l, lòt 8 moun yo pèdi djòb yo. Kounye a vin tonbe nan sa yo rele siviv. Nou pa viv ankò. Ou konprann? Kounye a se nan kole pye se pou wè si lòt 8 moun yo ta manje. Ou konprann? Alò, lè nou vin rive nan pwen ke 2 dènye grenn moun sa yo vin pèdi travay yo tou, machin nan pran tout kounye a, men kouman nou pral viv? Se yon bagay pou nou kòmanse reflechi sou li seryezman. Pa bliye ke se yon fòs ke nou ye. En tant qu'être humain, nous avons toujours été une force. Men se desizyon an sèlman pou nou pran. Ou konprann? Se desizyon an pou nou pran. Se pou nou kòmanse pa reflechi sou sa. E se yon bagay ki fè m mal anpil. Paske mwen menm pèsonèlman, chak sa ke m aprann pou m ta viv sou li, ebyen teknoloji a pase l pran l nan men m. Lè m aprann teknoloji an, pou m ta kontinye viv nòmal, men kounye a gon chwa ki fèt. Lè ke se nèg nwa w ye, se djòb pou bourike a ki plis disponib pou ou ke djòb pou chita nan biwo a. Konprann? Alò, lè n ap gade divè peyi, konprann? On peyi ki fonsyèman nwa, ou pa wè jan de pwoblèm sa. Konprann? Si tout moun se nèg nwè yo ye, ou pap janm kapab wè pwoblèm ke m ap pale a. Men lè pa egzanp, ou nan yon peyi kote ou gen yon plizoumwen majorite ki lòt moun, epi nan menm peyi sa a gen anpil nwa ladan li, enben lè w gade ou wè se nwa yo ki fè djòb ki pi di yo. Ok? Se menm jan tou, lè teknoloji ap manje djòb yo, li manje djòb nwa a avan li rive sou djòb pa blan an. Men sa ke yo pa konprann nan, l ap rive sou djòb pa blan an tou. Konprann? E kounye a, lè li rive sou djòb pa blan an, nou, sosyete a pral fonksyone menm jan avè l te, lè l te ye dè santèn, dè milye dane avan. Ou pral gen de ti gwoup kòm de senyè. Ou pral gen de ti senyè kòm dan le pase, yon seri de moun se chato yo te genyen, kounye a, lè yo fin gen chato an, epi yo te gen gran popilasyon k ap travay pou yo. Ebyen, se nan menm sitiyasyon sa ke nou pral tounen ankò. W ap pral gen de senyè, epi y ap gen yon popilasyon k ap travay pou yo tou senpleman. Sètadi, nou nan yon chemen kote n ap fè bak sosyalman. Gen moun ki rann yo kont de sa, gen moun ki pa rann yo kont de sa. Moun ki rann yo kont de sa, ebyen se yon seri de moun ke nou kab di yo rele klas wo an, sa pa yon pwoblèm pou yo. Yo deja trase chemen yo. Konprann? Machin nan pral fè tout sa yo gen pou yo fè. Epi, yo menm y ap rete anlè kote yo ye a, y ap parouze. Se nan menm objektif sa ke ou wè kounye a, afè de gason avèk gason, fi avèk fi, yo ankouraje li. Paske yo pa wè nesesite pou lemonn ap pwodui des êtres humains kòm l ap fè kounye a, yo pa bezwen fòs sa a ankò. Fòs laboryez lan, yo pa bezwen li. Konprann? Fòs pou moun ap travay anpil men pou mete bagay, tankou w ap gade nan pase dè santèn dane, lè yo t ap fè yon seri de katedral. Bon, ou fè m tonbe nan afè legliz. Enben, se lòm ki t ap fè yo. Se te ponyèt ki te mete pou reyalize bèl bagay sa yo. Men kounye a de nos jours, se machin nan k ap fè l. Konprann? Si machin nan k ap fè l, nou pa bezwen tout pil moun sa yo. Paske pil moun sa yo, yo konsidere yo kòmsi se yon chay ke yo ye. Y ap ba yo manje, y ap ba yo bwè. Konprann? Yo malad, tout bagay sa yo. Machin nan pa konn malad li menm. Se rarman l ka gen yon ti pwoblèm epi yon teknisyen parèt epi li fikse pwoblèm nan. Alò m ta renmen ke nou poze tèt nou kesyon, ki kote nou prale avèk teknoloji a? Premye kesyon m te di nou pou nou te poze tèt nou se, ki moun ou ye? Èske w se yon moun ki pasiv? Ou yon moun ki aktif? Èske w se yon moun k ap panse? Oubyen w pa panse? Ou konprann? Èske w se yon moun k ap vejete? Oubyen èske w se yon moun k ap viv? Ki moun ou ye? Ki jan w ta renmen demen w ye? E dezyèm kesyon sa nan videyo sa se, ki kote nou prale? Kisa nou gen pou nou fè? Kòman nou ka chanje sa? Ebyen, m ap rete sou sa jodi a. Ok. A la pwochèn.